Se la te pou n'plan, te pou n'ge manje la kay nou. Paske depou, e depan da ou pa kabay, te tou manje. Sak moun ou rete. E lal fin di yo sa, li me mante keche folen, li asur el. Kant si te privilej, on seri de minis, on seri de direkte general tabjoui. Li koupe yo. Mm. Moun ki minis lan, li pa ge chofe nou. Machine ki te vende biye chea, yo chanje machine nan, yo preon ki pi ba pri. Si gè ou di wap travay pou populasyon, pou nyon pa ka bezwen 5-6-10 policye pou wap sekurize ou, pou gè plizye masjin. Si mm -hmm. ou gè tout sa, ou pap fokus sou populasyon an kap mouri, ou pap chèche rezout probleme en sekiritye, paske lò la gè pou kontou nou masjin wap kontil makus. En sekiritye an ka rive sou wotou, masjin nan pa blende. E mi kou nyon la, lò nan parlman an tanke senate, lò nan chanm basan tanke depute, wap pran bon desisyon. Kèsyon sekirite ya, pa gen deba sou sa, mm -hmm. tout Haitien net an general nan peyi d'Haiti, tan kou al etranje, apre titan. Men, Marcus ma pose an kèsyon ki la dirijan nou yo ap si spon fè semblan. Fè semblan pou jere tèt ou fè semblan ke tout bagay ap mache, e poutan se pa la verite. Mge yes, lè presyon, ma ba ou ma küs, mge lè presyon gonseri de neg, mèm sou ta de yo te de yo a, yon chan kou kon di ya, mèm sou ta de yo a yo tap manifeste yo te yon problem, imediat im mè yo <rando> rentre nan l'Etat, yo vin santi ke se pepl ak pa kompran yo. Gon kote yo pase, yo benyen, yo gason, yo vi don dlo sou tet yo. Depi nan prezante <usk> diskou a, eh, nan, nan, nan trinke, nan otel. Enjoy, sante, bon travay, kongrati les chen, paske ou jwen jom la, ou jwen pos sa, debi les agon bahay yo bre, bi nam yo tou sotsou yo, sa ke yo tap denonse ya, pou sa yo tap mene batay, imediat men ou rive nan pospe, yo tap fe valet, yo montre populasyon ak yo, yo ap travay pou yo rive ou fe bimal. Mm -hmm. Men, e baske e Fouko, selon sa m kompran, gen tou ap neg ak fom ki entre nan pouvoi, En graine 5. Ils ont entré dans pouvoir sans attendre. Ils ont entré dans pouvoir sans équipe. Ouais. Et ça arrivait à n'importe qui individu. Les gens n'ont pas espéré qu'ils aient un gros couple dans le monde. Un bon matin, soit il gagne en bolette, soit il a un bon homme qui a un héritage pour lui, et puis il a un million dans le monde. Les gens n'ont pas jamais espéré que qu'ils aient un million dans le un bon matin, qui aient en position pour... E ap pase lod Ou otomatikman gen pouvoa sa nanmen Ou gen lagen sa nanmen Gen pel chans pou l fè deriv Poske l pat gò ken plan L pat gò ken objektif ki te deja trase mm -hmm. L pat gò ken E, e pa solman sa non Men moun nan le le pat gen abitud Akompli yon seri de tache Efektiveman e fò gen kapasite ah, Bù jèri l ajan tou sa, Pou gen kapasite bù jèri l ajan Fò gen eksperyans la don tou Fò gen eksperyans ak l ajan Basè, nepot sa an moun moun al di m. Ou e sou fè 20 an, 15 an nan vi ou, an di ou gen 15 an e pi ou vin gen 40 an, ou bat jam te konjere goul ajan, pwemye goul ajan k tombe nan moun ou ka foui, ou ka fou kwa bakon ki sa bou fè avè lwi. E, eh, Makis, gou baga ou di ki ekstremèman impotant. Gade bien pou ou e, nan lakay nou. La plipa ayisyen, Depi yo ge degoude yo komanse egzibe. Ah, Mpa di moun bien pa egzibe, non? Bien. Me, moun no ge ta jure lot la, an ti fat wè, wow, yo pa goun pias, koto ge ta gen get la jan. Ouè <coughs> moun no koman si, on sel kou wè, vi nan gran, goun seri de depans la pfege, e kote la prendrel preske bat moun koman si, i vin pedi respel te gen pou moun. Bien sur, parce ke, sou si permette mwen, Moun sa pas gen expérience pendant longtemps avec l'agent. moune sa pas habitué à go l'agent. Et moun sa, e sa n'importe mm -hmm. si l'agent n'y a pas de problème. Bon, mes amis, on t'a l'heure, il faut Si Elon Musk a décidé de battre le col. Merci. Il en dit la doula, en a acheté à ici. Oui. Si il a mis 100 milliards de dollars, c'est un pilon ou un plonge pays rapide. Eh bien, bon, là, il va nous faire un peu de Se pa nou kap di menin La yon sou nou nou pap konen Se pa yon milyon nou Ouwe la gon on milyon Komye milyon Gade gade skandal Se nan la zou konsa Ke la mobilize 100 milyon E 100 milyon do do la Moun se sa vle di Moun se yon de problem Moun kap vole mi se penan 10 an Moun se pa an ekot ki ap vole A les Sa yon le graten tet la Ah, comme ça mon li li ka gen fait mal Non l'agent la, la stressé L'agent stressé ce, parce mais parce que no bagaille Les nègres, la chita la réfléchir une série de invention le faire mm -hmm. comme si pour yo gais sensation pour yo communiquer sans mak moun pour yo jouer une série de machines sans vote yo men ça yo nègres n'ont pas presque dormi mm -hmm. et yo montre yo une journée monsieur c'est pour petit bagaille petit Mpa kwe misye 2008-2003, boye ma lè rèk do man pil. Misye moutro ke, mem sou machin liye, lap fè sport, in an reynyon. Exactement. Par gen tempè, sa vez yon moun ki gen eksperyans ak l'ajan. Ebi di respekte l'ajan. Poske l konese l'ajan e mm -hmm. kone ki fè ke tout moun ap pale de li kom Elon Musk. Dok sa vez yon, an pil la yi sen pa respekte l'ajan. Mem lò gen degounen fò respekte l. Poske l'ajan se san. E kwa... sou pa gen eksperyans ak l'ajan, piti, ou pa pou ka jere vwo l'ajan. E di Marcus, c'est sa k fèm dedouye, peyi pa ka fonksyonne san mounen. Sou pa respekte chak sentim, mm -hmm. kom ou pral respekte milyon ala? pays pas fonctionner sans monne. Si gros, c'est les États-Unis, il y a jusqu'à présent, il y a Si gros, c'est la Russie, il y a des centimes là Et puis, à Haïti, on a éliminé 50 copes, 25 copes gouttes. Je n'ai jamais dit, il y a des même 5 gouttes, il n'y a pas prendre un bout de fer. Mm hum. On me donne bagaille. L'arrivée, non, maquette, Marcus. Ou voilà, alors, je donne bagaille, qui coûtait 3 gouttes. Et pour longer 5 gouttes, bye.

In the right place. Ça Exactement. veut dire, les mettre en côté, les gens qui ont fait le travail là. Pourtant, nous, en Haïti, nous mettons en côté sous base d'un accord politique, sous base d'une entente politique, sous base d'un compromis, sous base d'un consensus. Mais qui s'en veut, le moun n'a fait le dans le là, puisque vous avez des gens qui te mis tel, une équipe qui t'a te y tel, un regroupement qui tape correl, qui oblige travail pour gérer chaque grain de ou bien regroupement ça, ou bien groupe moun ça. Pas de temps pour nous penser avec des plans de projets. Et même si son directeur général lié, qui a dit nous ça clairement, directeur général, il des fois on ne dormir parce que les bon, politiques qui ont dit que je suis passé demain, quittez-enveloppe jaune pour moi. Je ne mm -hmm. sais pas si vous avez dit enveloppe jaune pour moi demain, directeur général. Ministre, demain je suis passé demain, quittez-enveloppe jaune pour moi. Bon, Est-ce que vous avez de temps pour le penser pays? Est-ce que a le temps pour penser le projet Est-ce que le temps pour, le le pour le, et, faire vision le passé Ce n'est pas facile. Donc, trois personnes comme dirigeant que nous mettons, nous ne pouvons pas mettre sous base ça qu'on fait, ça qu'on fait, l'expérience que a gagnée comme une qui te déjà. Et c'est ça qui, que nous devons comprendre. Système de monté avec trois personnes qui ne connaissent pas, en plus de monde que les ne pas les fossiles qu'on connaît. Ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai. ilan mòs ka pa tout bay sa, mbak wè li pimiye pal, pi kon pal pa, pa pa li yo yon Etat-Unis, lè la pal wè mwenè sa la bzi. Lè mè mse onè, ki pa bejwen sa, fòsèman. Li ka gwen ekip moun ka palè pou li. Lè sa keman mwenè si bwenè ni la ptravay chak joun pou l'fon bay nouvo. Pòske nou tout bezèn de bay nouvo pou nou foksyonè. Gade kouni an la, kouni an se wò bo fò moun ki a la mod. Lè sa ve ti nan 3-4 an la, kèmou goun 10.000-20.000 lò la, ou ka jton wò bo y Vous boit pour manger, vous pouvez pour jouer à la vous pour faire manger. C'est ça Bon, dans 3, 4, 5 ans là même, pas de chauffeur à faire chauffeur après une conduite presque encore. Et pour dire, moi, je dans ma automatique. ça veut dire, ça et les gens savent, l'esprit occupé à faire des bagages qui sont importants. Nous, nous mettons dans l'État, nous-mêmes, vous comprenez bien Nous mettons trois propres sous base politique, sous base pour faire un travail pour un groupe, est normal qu'on arrive vivre comme Li pa ka delivre. E li normal nan ka vole l'ajan pwoske l'ajan li pa travaye pou li. Yo mette la, li toal chwa l'papa, li jwen kob, li pou kob, la pou le kob. E sak bel la makus. Yo ke bel negla nan vole men nan sak, li soti rezolisyon, li di la prit la, e alo. Oui, sa fè yi komplike, oui. Sa fè di, nou d'akon ke negla ka rete li re leon prezident konsey yon bank, li di pou l'bal l'ajan, se pwoske nega pa respekte l'ajan L'agent sa, ki l'agent ki es liye d'abord? E pa l'agent ek la, li pa l'agent. L'Etat bagen l'agent nou? L'Etat se pren, pren l'agent nan men sitwayen sou form tax, sou form impo, e pi sou base ke l'pral fonse de wè pou sitwayen, e pi li fe, a fè pala avè, l'Etat kon kote la pou fè kom, pou, pou tèt pal? Nou? L état, l état la, kom kom yo se kom tax, se kom impo, se kom ki li pren nan DGI, nan por yo, se kom tout kote, se kom nou anko. Mais nous va même comprendre ça en plus de fois. Nous ne même songer que c'est comme nous que lié encore. Et les gens diriger dirigent, ils sont à l'aise pour fournir mes préoccupations. Parce que eux-mêmes, ils pensaient que comme Tim Achan contribue, comme Gros Ottobre qui vient gros business contribue, c'est comme Paio. Et c'est ça que qui fait d'accord avec... Je c'est à qui nous a parlé ça avant-hier. Ils disent que ce n'est pas plus le secteur privé qui crase le pays. C'est le secteur qui est dans l'État. Qui permet un secteur privé à nous et qui en pile fois tout leur monde est position pour le diriger, le diriger, soit pour le faire la plaisir, ou le diriger pour le faire le plaisir, le gérer le plaisir. Il jouit de la pitou. Donc, et des fois c'est nous même tout, quand nous mettons un série de, de monde sous base politique, parce que le bras est un grand job, et puis quand nous arrivons, pas ne pouvons pas le courage, nous ne pouvons pas le Avez-vous dit, problème. Nous passons sans responsabilité, nous ne pouvons pas le ça. Nous nou voyons un série de monde. Vous n'avez pas de job et puis n'a pas de jambe paris. Pas de job avec jeune garçon, mais des fois nous pas aucune expérience, nous mettez comme ministre, comme directeur général. Pour qui sort m'a demander pour le faire. Pas de à grand monde non, mais n'a ville comme grand monde dis sous politique comme militant et puis nous de mettre dans de l'état. Il pas django ken sans administration, l'état, il pas django comprendre ça ça est, il met aucune formation, mais qui sort vraiment des n'a la boule faire. Ouais pour les États-Unis Wapwe, an Angleterre, le grand demokrasi nan peyi Skandinavyo, a un certain nivou nan l'Etat, se teknisyen k la. Gon nivou nan boite l'Etat yo, nan administrasyon publik peyi sa yo, se gro teknisyen ki la. Gede nan ki gen 40 an la. E ba ke l'bagon sensibilite politik, non? Me teknisyen ke li a, feke l'obligerite la prenen 40 an pou l'bayi servis, pwoske servis li a efikas. Etas-Uni, oui. Wi? Daryo, Etas-Uni ki zil gro demokrasi, li menm ki mpa pa demokrasi menm jan l'Angleterre, Gardez comment on fait l'élection. À un certain niveau, c'est les grand électeur qui décide. Et bien, on par tout ben intelba... le monde va voter tel. Les grands électeurs, ils vont coter amener les pays. Effectivement. Ils vont gens pour décider. Des fois, regardez, les démocrates ont un républicain. Et puis, ils entendent que c'est des républicain qui Clair. Ça arrive déjà, oui. Bush Algo. Élection. Algo a une élection. Mais les disent, ah non, parce qu'on arrive là, les grand électeur est d'accord, que c'est Bush à e ah, pays parce que nous ça yo même yo, nan pay, yo, pa yo. E electeur, no. e a expérience dans faire pays yo a eu côté pour la yo et quand électeur qu'on fait passer depuis 50 ans et quoi ça a eu bah elle a donc c'est pas pire aye c'est pas tout vous me c'est dou c'est pas vu pub et puis une ex vénie puis le vin non accuses sous même dans ces soir et bah c'est avant nous fini n'abgirons pour nous faut parler sous ça sous question militante dans pays d'Haïti donc mais avan menm nou rentre pi fon nan dosye a. Dok nou pral gade koman nou kapap pale ansam avek Henri Claude Clersen, pwiske nan departeman NIP, fok mwen di ou, geye employe ona yo. Nan Irakwan, yo kampe travay pou reklame meyèr kondisyon travay. Dok ou rappele ou, e, apen gare konite gen 15 avèn de jour nan peyi da iti, li, li te baye djabyo mankis? I te anonseye...

agrave nan peya, se chak jou manje ap vin pi chè, wout bloke, moun yon pe yon paket kous, si pou yon soti nan sud pou yon rentre nan Ponto Prince, yon tapese yon pali ansema vek yon zami nan departement lwesme, se nan komune an le fon veret, makus, mm -hmm. le pou soti fon veret pou vini nan kwa de bouke, e ge machin ki jiska 125 goud, 150 goud, pou mm -hmm. kopran, ki elot ki 400 gout de gen, 500 gout de tout, sa depen de ki machine wap pre, se gen zore ken, gen lot, gen lot, gen lot, gen ge bus, etc. Mm -hmm. La pe eksplikem pou soti, e, nan zon sa, pou di wap vini, nan porto prens gomba gen wap vini regle, pou pipi tou bezwen 9000 lola, e jodi ya. Sa ve di, wap kite fon veret, pour monter par Sud-Est, par en haut, pour aller passer par Etiot, etc. pour passer gangozier pour aller tomber dans le bloc Jacques Mel, pour passer de Jacmel traverser, travers Sevigne tombant là au marcé dans pétionville avant Récifilé, pour Porto presse Donc, couche là. 000 cinq mille doit un peu de jeu. Effectivement. 45 000 gouttes, en pile fois, c'est deux fois. Alors, c'est deux salaires que lié pour une série de monde qui a Jusqu'à trois salaires. 3 x oui. 15 <laughs> 3 x oui. 15 bil Jiska 3 sa la oui. gason Jiska 3, mdakou, jiska 3 Ou kompreme? E ti la jan mwa mm -hmm. On employe kap tou chon kote e, e pi On traje gen menm kou a vel Bakon si moun yo ren yo kont de sa Se ekstremman difisil Ekstremman E nan sa ne yo mette populasyon Chou diya la, wout dekoupe Il la jan E pi yo kampan ki me lem wapwen jodi a gari koni ap rentre mwen kwen se jodi al ap rentre l apres se vini, wakons la vini bon mwen ba koni, ba mwen pou ki sa mwen se obige antre, mwen se lel pa la ke la mwen se mwen pa la mwen sa ki fe mal lel pa ten se paske l ajan pe yon an pe yon l ajan moule, lel pa la se toujou mwen bagay la set mwen pa mal mwen mwen de pou zote yon wak a frape mwen Zote yon frape yon kon se depos nap fe. Ase la jenpe yon kon kat mene yon lopital. Tout chon virel negyo se depos yon pou fe. Oui. Paran yon yon iti lounon nan la vou. Kelke swa chon virel, pare la komplike nan moun. Dok nap ese yon rentre en kontak ansema vek ari klout malerezman nou poko kapap jouni. Gen yon revey nasyonal pou souverente da iti e alye. Ebyen, eh gen operasyon libere Haiti ki se ou la, gen yon not evitasyon yo mette deyo, e se pou, alo, ye yo te mette not la deyo, 14 oktob 2024, objektif se pou yo kapap planifiye pou sa ki pral pase e 17 la. Donk yo soti not la ye, e jodi ya, yo ap genye renkont ansam avèk la presse, pou kapab di ki sa ki pral fèt koman aktivite a pral de ou lè nan jounè 17 oktob lè. Donk, jodi a la, se apati de 10 è, eh, nan lokal kote yo kon abitue bayi e konferans lè, tout moun ap reyni, epi pou yo pale ansanm avèk la pres, ki sa ki pral pase 17 oktob. Donk, se jantel josef ki siye not sa gasom, e non selman sa tou, yo di populasyon ap repare yo, 17 oktob pou, pou yo al foule betonwa. Dok, na pa ton pita pou nou kone mm -hmm. koman konferans sa pral de oule. Deme si ouais. Diyo ve Makus pou nou kapab analize ansam avek populasyon. Bon, mwen mwen bakache di ou konsey mwen mwen de kapab ba ansam avek sitwaye e, baske sa kapase ya mwen konsey ne ou konsey ne baske se Haiti. Mm -hmm. E, na yon jounen kon sa, yon mobilizasyon se pa selman mache nan la ri e di nap soti. Mm -hmm. Men, m posè ke yo te kapab fe bagay yon ti jan difirman. Difirman koman, se jou asasina de salin, son li myen nap chèche pou janjman peyi. Nap soti nou pral manifestè, gon kou lè pou pran. Nan jou sa. Par eksept, Makis, nou te kapab di na pa biye tout de blan. Mm -hmm. A biye tout de blan, tout moun a balen yon a me ou, la pa ge rapon seman vek raga pou danse. Hm. Yeah. Parce, gon jan ou ge te baye koulea, gon jan ou ge te planifiye, la pa ge raga kap vin danse la, men baye baye konsa. Baye moun kap vin soti, pou a vin fè nepot de zot nan espas la, ki pou a vin kreye diversyon tou. E non salman sa tou, fason prezante, fason manifestasyon ap fèt nan tout 10 departement peyi ya. An blan, balen nou nan menou. Dok nan chak gran departement yo kan menm gen gran l'eglize e gon priye ki fèt. Ou bien si se yon seremoni mistik nan ap fèt gon fason pou l'fèt, fèl klin, fèl prop, fèl ba el atre sentimon. Anbran? Pase mm -hmm. sou si pral leve ou pral di, ou pral nan manifestasyon, gen moun gal nan manifestasyon sanbeyen. I pa bo pou peyi ya, Makis. Ayo pa katout krasi pou wale nan manifestasyon. Wap peze peyi ya. Men sou dup wale mette rad blan sou pou wale nan manifestasyon wap ka pa be, forbe eleman. E sak wi? revolisyon. Se ti bagay ki pipi ti ya, wii. Revolisyon an, se pa selman wè e chanje moun ki nan tet peyi ya, non. Men se chanjman kap fèt la kaj ou wè. Se mwen chanje ou chanje, nou tout chanje pi me revolisyon an. Dok ou le ve nan mate, fa beye pou met mayo blan. Bon, e... Fou et... pa beye. Pa de wap so, sou gèlè sou gèlè. Fou kon konti motion sou sa. Mm -hmm. E, pabli, kou e koule yon gen sens, yon gen sinifikasyon yo. Efektivman. E, mwen mpata, jenelman lè moun pote blan nan manifestasyon, son manj pou la pe wafè, porske blan se salye. E, men, si yo katou wou jitou. Wap pa, ou ki okay, ba? Blan ka, blan ka la piote tou, wè, oui, Makis. Oui, mais bien sûr. Donc, Samdoula, ça me dit, nous-mêmes, nous avons purifié tête tête pour l'autre Haïti. Et capable de tout. Oui, <laughs> c'est rouge là, le plus frappant. Rouge là, c'est couleur révolution tout. Ça veut dire, rouge là, on est que c'est une bataille. Et danger à vie nous prend. Donc rouge là, il booste tout. Mais blanc, généralement, blanc, c'est pureté, c'est la paix, c'est innocence tout. Prefere ke moun yo yo ale sou Moun mwen gen tou gen Ba moun chou lanse evolusyon Mwen wouj la sou la Mwen wouj la dem nan Mwen wouj la sou la gen lem ba Fon metin net mwen Sou fason pou m diyo Mwen bote se koulewek se mwen mwen important E semboliwen important Fwa gen e mesaj mwen diyo Ou ili kan wwa Bien sur Gen e de mesaj kwa pou vouye

extrêmement important. Donc, bref, c'est un petit mot que pour me dire, bah, que c'est symbole important, bah, c'est couleur mais important. Mm -hmm. Et ça, c'est tout, dans quel niveau nous avons souci pour nous organiser, nous en vendre pour la y a tout. Effectivement, parce que si je me communiqué pour me dire, mais qui couler, nous, tout ensemble, nous avons même couleur mais comment l'a fait, mais quand a démarré, mais qui pa parole a parlé, là, nous avons fait ensemble. Parce que ce n'est pas faire manifestation pour faire manifestation. Et souvent... Nou jòs se leve, pran l'aria, e pi nou fè manifestation. E Marcus toujou goun seremoni ki komanse manifestation ak pa jom fini. Pase lò leve, pou komanse manifestation, nou trase veve, pa vre, de pou ap pralge manifestation, revolisyon ou bie pou chavire sistem ou bie manifeste kontou bagay touta y sese se volouze. Ok? <laughs> <laughs> uh... <laughs> ah, Marcus Gasson,

faire ou une autre sévère, gon série de aller descendre, mm -hmm. ok? série de esprits aller descendre, mais finra le finir les ça au descendre Marcus. Et puis la police les manifestation ensemble avec, avec un gaz lacrymogène. Ou t'es commencé par retourner une fameuse cérémonie ça esprit arrête sous territoire carrément. Il y a pas de problème. Viens mettre ensemble avec un paquet l'autre qui était la là déjà. Lap vin bay problem sou teritwa. Defwa moun yo just fè manifestasyon, epi yo fini men. Manifestasyon an toujou kras an seman gaz. Si nou komanse lanseman avek kompriye, epi fò nasyuren me kote n ap soti, me ki kote n brale. Imediatman rive nan tel espasyon, epi n ap fè men mobilizasyon. E, ok, ok. Mwen mdak woy. E. Mwen mwen mtentou fouk woy, e, e parentes blizantri. Piga, mwen fota bay nimi obon nou yon fè lison akawoy. Ha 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 ha! Ha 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 ha! On ta metri yo la moun nou vin fè lè son la kajou. Basè msè ti ki e, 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 ou metri zè aspe sa. Men li important ou pou moun komprenn ki mm -hmm. tout sa fè fò sezi tout dimensyon l gen la den. Efektivman. Ouè, ouais, gède bay ou pa fè pou jouet. Ouè ouais, gède moun ki pran, yo sou fou la, yap fè trase veve pou jouet. Men kon fèl pou jouet, kon fèl pou tout bon, li gon sens mistik. E sak fèl, lè nap fòn bagay fòn koun, pou ki sa nap fèl? Fon gen konviksyon nan san ap fè a fon konen. Mm -hmm. E se sa wè, wi. ou pa kwen tou wop nan al fè seremoni vodou, pa ale. Paske de tout le manye, de pou wale, gon seremoni ki fèt, gon baka ki fèt. Dok fò kon pou ki sa lo bralo wale. Dok jè lèm depi ti te gon on, on, on mizik sou a fè e, e sou a fè chanpouèl. Yo djou sou se sa o rete, sou pa sa rale kòw. Dok depi koman se chante mizik sa a? c'est qu'à l'école depuis si pas ça aurait été pour passer c'est quoi ça lié donc faut que nous nous de ça il faut que nous connaissons toute dimension dimensions que nous a donné et le fait tout faut que nous connait que ça a montré dans quel niveau nous organiser et quand le mouvement qu'on a fait le mouvement qui est organisé on a même senti que manquait coordination au niveau national sur tout ça et comme si ce pas qui philippe fait est arrivé national à freine donc ay se pa kon kompren nesesite gen pou yo manifeste vre nou? E mba se ke, o mwen na chak departement, fok gen yon chev de fil. Fok kon ko koordinasyon nasyonal? Efektivman, na chak departement yo, goun moun ki responsab, na chak komoun goun moun, e lanse revolutyon pou moun yo kompran, e mraple m groz ame ki tap eksplike sa, fok chak moun ki nan ekipou konen ki sal kafe. On dit qu'on a placé révolution, chaque grande monde dans chaque département qui d'accord, embrasse le mouvement, faut qu'on le ce même gens Même gens avant la bataille 1804, la, tout le monde qui était dans l'armée, il faut qu'on sache fait. Il connaît quoi sache ce qu'on fait. Il ne pas mettre dans n'importe tête équipe pour faire ça. Donc, mm. l'ordre dit lancer e, e révolution, il eh, faut qu'on sache qui quantité d'agronomes est dans le pays. Parce que à n'importe quel moment, les a changé. Nous avons dit que nous fait la choses pacifiques. Et puis, il y vire dans l'autre sens. Et ça, et ça il y a fait... Il faut que les gens qui campent en face à, parce que les prêts frapper tout, ou même si protéger tout, il faut avancer une solution à On guillemets. oui. Et stop tout coût. Et ça fait, c'est le plus important si nous mettons le mouvement devant, que nous parler de révolution sans coordination. Mè te mouvman, se la pou an fòm révolution, ke l pou an fòm révolution nan mèm devan tout moun, mè debèn pati sou li de révolution, eske nou konè ke gouvernement plasa gen nou apoul matil. Mè sin ti nap fè mouvman, li pa karete kon sa apoul an peche n fè mouvman nou. E sa apoul an pi moun kompren. Sin si nou ti nap fè révolution nan kontek sa la, ebyen, eh chèf la polis la, e... CPT avèk Gayko ni kapap toujou di konsak ke son bon webel ki chwazi fè evolusyon epi li chwazi matè yoy e gen zouti legal pou sa. Men se si nou zin ap fè an mouvman e mouvman kapap debouchè sou revolusyon do ke l debouchè sou revolusyon pou an ap fè mouvman e mouvman nou gen dwa fèl nou gen dwa manifestè konstitusyon ba nou dwa pou sa goun seri de konvansyon goun seri de e, e loa ki qui... garantie, liberté ça, pour nous manifester. Donc nous gien faire droit faire mouvement, mais c'est une partie si l'idée des révolutions. OK. Il faut que nous gien assez Si force pour n'importe force qui vienne faire ça, pour nous craser. Donc c'est ça tout qui est important, mais nous devons faire une pour les gens qui appellent ces révolutions. Moi-même, je que vivement qu'on révolutionne dans le pays, ça, parce que ma vie on certain un gros changement fait dans le pays. Ya. Mais il faut faire le bien tout, parce que l'aide ne va pas faire le bien, c'est la vie de ça a coûté. Efektivman, pase ke di ou lan se revolusyon, fwa kon ki katite agonom ge pou mretoune sou pati sa, pase nan sak pal pase ya, abliye moun ou pral di ou pral kapafas yo sistem, sak apabrive, aprofine fe mouvman pouke, pou ke ou retira iti nan sitiyasyon yo menm yo kampe yo do yo pap foksyon avaw, fwa fok kon fwage ta konen ki katite agonom ou ge pou waj bay popilasyon, fwamasyon pou nou blote la te pou nou manje, sa ekstremement importan, faut qu'on ait une quantité des professeurs dans l'équipe. Il faut qu'on ait une quantité d'ingénieurs, une technicien ou techniciens dans équipe, Parce que, fin de faire révolution pour prendre pouvoir, on une série de gens forts, de faut équipes là-bas. y a d'emblée, pour aller mettre une série d'espaces après ça. Après, là pour le même système, ça pas. Il clappe, il met son autiste, mm -hmm. il est mm libre -hmm. encore. Et puis, quand il y a la population, après cinq ans, ou bien après trois mois, c'est gardé, gardé, même lui-même qui était bataille en avec là, Ko ou li leve nan kon an kon? Bon oui, e, bon gade oui. Gade sa ki pase nan peyi bou ki nan faso. Milite ou prantet peyi ya. Men, apre milite ou fin prantet peyi. Jounen joun di ya wap gade ki kantite manje wap feson baray gravou. Pon gouvenman de transisyon. Mm -hmm. Donk, lor fin fe batay la e jounen joun di ya Ibrahim ap eksplike ke mem la mey meten nan travay la ten. La n'a pas travaille la te carrément. bien sûr. On travaille la te. En pile monde Il dit la a travaillé. la et non seulement ça tout dans l'école yo. Ou comme ça dit la bataille pour que tout monde yo toujours une formation militaire pour yo apprendre bataille pour pays yo. Bien sûr. Donc là on dit changement, là on dit révolution, là on dit craser ça, faut qu'on mette tout ça sous table là, qui est ce ou gagne a l'eshel nasyonal e internasyonal, ki kapab edo bakou. Basè, gen pil haisyen, ki ge kapasite ki pa nan pe yay ou l'ot kote, koman yo men mi ap prepare tou. E nan kesyon diplomasi, ki es ou genye, ki grenou get ap forme, ki net... Aki, lèz importan, sou pèmèkman, pwoske lè ou fin fè revolisyon an, pou fè akseptil, e pou goun legitimite ki soti deyo, pou goun minis a fè etranjè ki pwisan, ki kwen an revolisyon an, ki kon batay, ki kon sa pou l'dit ou pou l'chita l'ide revolution ke wap pou ne ya ou men pou l'chita transisyon kwa wap la gade sa kouzè pou Mali jodi ya wap wè menis a wapone, fè trangè Mali, yam kwen se Abdoulaye Mbassonji Nouan wap wè misye son neg e kom si misye vin paret pi po e portan ke prezident le misye ap ponse de preziz e, e, e ap pon pozisyon nan, nan, nan l'ONU, darye prezident pa jamalè, misye k toujwa lè n'importe l'autre côté qui a coopération, qui a discuté, ou n'y M. Paper, pour pou le prendre position, pour son nom président. Donc ça veut dire, faut y gens qui est extrêmement bon, puissant, qui comprennent un jeu au niveau international, qui ont une position pour le prendre. Ça est extrêmement important. Parce que où est la révolution, on sait y a révolution, c'est deux. Et quand coule, on va mener l'école. Mais on coule, l'école, c'est une Faire chita, c'est deux. Parce que... Pèp kap djou revolusyon, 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 li gete wè chajman avè revolusyon fèt, mèk lè revolusyon fèt, mèk lè revolusyon fèt, pèdèn tranzisyon, elik pwèl plè yon rangoun amon. Efektivman. Elik pwèl djoutè bu... pou mèt sa babalil. O gen sè ti pou kenbe, <laughs> mèm jan, sè sak fèm di, revolusyon, sè nan chak ti bagay yo pou gete an fou rekor, jounen jodi ak an al ap fè, moun ap soti an Republik Dominiken, an chak depat mayo, gon chèf, Gon responsable pour me dire, qu'à sensibiliser mon yo pour yo avoir la terre. Mm -hmm. Parce que faut que ou convaincre mon yo pour yo avoir c'est là qu'il y a eu pour y est C'est extrêmement important. Faut convaincre yo c'est terre pour nous planter, c'est là pour nous manger. Mais faut convaincre yo dans bouche, non Il faut aller faut mettre mon yo, créer les conditions pour y avoir Effectivement. Donc, pendant que vous avez dit ça, faut montrer, parce que ce n'est pas comprendre mon yo pas comprendre, non, Marcus. Mm -hmm. Men se moun yo pa jwen ki pou eksplike yo sityasyon. Se pa kompran peyizan pa ka kompran. A nou pou ekzamp. Moun ki chwazi avet po ap volontel pou ke l fè kanal. Ou pote 5 goud, ou pote 10 goud, ou pote 15 goud. E pi ou eksplike l ansam. Men sa nou ka fè. Si mou rive la, si joun enjodi am aksepte edo nan posisyon sa. Si nou kontinye nan menm lanse ya. Ebyen, eh deme si dieve, bagay la kapap Mye, se pa selman pale yan Ou al kote moun, nou palan sa mavel Dok, lek e, e Sankara, fin fe revolisyon Nan peyi Bukina, Faso Li mache nan Chak le kol an provins Li fe reynyon avek peyizan wi. mm -hmm. Poul di peyizan Kon sa, se la te Poun plante, poun ge manje la kay nou wi. Paske depou, e depan dan pakabay Tet ou manje Sak moun ou rete El al fin di yo sa, li me mota keche folen, li asur el, kan ti te privilej, on seri de minis, on seri de direkte general tabjoui, li koupe yo. Moun ki minis lan, li bagye chofe non, masin ki te vende biye che, yo chanje masin nan, yo preon ki pi ba pri. Si ke ou di wap travay pou populasyon, hein? pou nyon pa ka bezwen seksis dis polisye pou wap sekurize ou, pou ge plize masin. Si mm -hmm. ou gen tout sa, ou pap fokus sou popilasyon an kap mouri, ou pap chèche rezout problem en sekiritya. Paske lò la gen pou kontou nou machin wap kon din makus. En sekiritya an ka arive sou wotou, machin nan pa blende. E mi koun ya la, lò nan palman an tanke senate, lò nan chanm basan an tanke depute, wap pran bon desisyon. E sak fe, wè, ouais, e nèri si an se an pil, wò minister tanke minister e, e minister agrikultur, E pa, ou minister ou nek ta soupoze ap di ma bayen tel politik. Gede minister te soupoze gen de teknisyen la dek. Ki pou travay maten midi swaj. Ou minister te kou edukasyon nasyonal. Agrikultur. Agrikultur a dabor. Anse anik pou minister agrikultur e pou lage laman ou nek pou l fè komè zangy. Minister agrikultur. Van ton pey, nanm pey ya. Sa wap man jè makus. Eskize, sa wap manje makiz, ge gro e fe sou ou? Oui? Non sou wap mal manje, wap mal lad ou? Non sou prent wap suk li pa bonpou, sou prent wap syen li pa bonpou ou? Tout sa ou konsome ki tou wap, i vin deranje sistem ou? Si ko wap an sante, kwa moun pral ka fe dirije la? aime kunya la leve ministre ça bay on va et puis là, là toute la cette journée pour chef avec bol bleu yop machemande, mandé ça yop ou par kun ki substance ki là dedans k'ap virer l'olange haïtien k'ap fait pas k'a réfléchir bien parce que si que ou ka bouillir te fei, chadec ensemble avec tici miel il permet ou gaimer moi aime kunya la g'ai de manger tout la faut perdre di mémoire. moi exactement donc faut on nous comprendre qui ki ça nou est là ou t'a parlé de sankara et gon de petits gestes ta fait tout après pour symboliquement pour pays a de non fo retirer dans zone yo gon de monde gon de non zone fo retirer fo beaucoup plus de héros beaucoup plus de monde espace sous pays thomas sankara le lit chez ta révolution dans Burkina faso l'est patron le Burkina faso non il était Haute Volta. Effectivement. Le fait que Haute Volta c'est ton nom colon, il décide de changer l'un bouquin à façon qui c'est plus dans la langue locale. Donc, et puis après, il y a de route qui portait nom de gardiens de la révolution, une série de symbole local, limité. Tout ça, il y joué sur petit monde qui a en lui-même tout. Donc là, ça ça veut dire où est pays un pays symboliquement, où est un pays psychologiquement, où est un pays historiquement tout. Donc tout ça, c'est des détails, mais qui sont extrêmement importants. Moi, je ne comprends pas comprendre que comme un boulevard la il les boulevards Harry Truman, qui sont présidents américains, qui vont forcément gagner de très bons rapports avec Haïti. Voilà pour un gros Harry Truman. Donc ça veut dire, On ne comprends pas. comme un détail, mais il charge les significations. A pou bouvè an peyi ou pa ka prele bouvè a ritouman. Mèm si se te... Mwen mè koune gò lè kol kire le Napoléon Bonaparte. Mè kwa de bouke? On lè kol! Gè le baye, nou pa ka jwè avè yo. Ou pa ka batay kont l'armè Napoléon e pou apre lè on lè kol Napoléon Bonaparte. Donk sa vè zi nou devè yè. Sa vè zi, nou devè yè. Hmm. Pa gen problem pou petyon. Pa gen problem pon se yon de moun ki te goumen. Men, lò pou yon prezident Ameriken ki pa gen gwa pou ave. Nou nou pon go boulevan si nou bal non. Republik de tel peyi, republik de tel peyi, l'ekol republik de tel peyi. Sa pa gen oken sens. Tout sa ou important. Lò pa yon de revolusyon fonten yon kon de tout baye sa ou. Bon, onti moun ki fe vil l'ekol republik du Chili. Bon, nou pran pran sa kon plezantri. Men, se yon man lèl gwen lò vyal Chili. Bon, Chili la plezantri. Kamon rel, eske map jwen nan peyi chili yon lekol ke le republik da iti? Neve, neve mbap jwen ni. Mbap jwen ni nou. Mbap wansou kompran mi? Yo preske rel yon lekol republik dominik yon yon fedewi. Aton mi yon. Prefese republik dominik yon yon te rel. <laughs> Kame lik ba nou manje. Me zami nou, non, me tande, pou nou rel yon lekol republik da agentit. Bon, anpe moun falantik agentit nanspo, E depè yon ap pale. Mèm si se e, nan nivou diplomatik gen de kolabouasyon, yon fèn joun fon, mè li gen ware le lise a sanite belè, bako ne mpon non konsa an fon? Bon, ou kon ki lè kwa li ge, yo gen pou yon fèn ou biyon lise? Lise Taiwan. <laughs> non, gen Republik <laughs> Taiwan, mkwe? Haiti, oui. Non, men gen, mkwa gen lè kwa lè konsa a? Aytiwi? Ba tro son jeme, li pa petonim. Bo se ke kom si mizone baye kosa. Deme lik baye diwi le kol la souwe sa. Non men, mse genou li di chi li. Genou la kal baye. Genou la kal baye diwi le kol. Genou de, de bagay ke nou fe. Nou diwi, e kom si mizon pat vle indepande san tout integralman. E sa pou anpil nan nou pa kopren. Le la pou fè revolisyon, tout sa ou la den. Genou moun kap fò revolisyon an Ayti, menm fason Ayti aye kriyal di kamem chanji. Pour retourner dans la source, là. Donc, c'est ça, oui. En fait, j'ai l'impression, façon Haïti écrit dans la... Avec le l'indépendance de garçon Avec façon écrit Haïti. Dès nous je n'ai pour Haïti, c'est pas Haïti, ça, oui. Pourquoi Parce que moi-même, dans le livre, c'est moi Haïti écrit H-A-Y-T-I. Et tandis que l'école, fait n'écrit Haïti, h a i t t i avec, c'est deux bagayes qui différent. C'est deux notes différents, gassons. Avec, nous avons pris pour, Haiti, pour Shambu, a -A Haïti pour que Haïti. Avant, avant, avant la colonisation. Qui est-ce? Haïti avec Hla? H-A-I-T. Ça Bon, je ne sais pas. pas là. c'est Haïti, Haïti, bon, papier Haïti, c'est Haïti, haïti. Haïti sous papier. Gênan e pa ne nan viv la. Non, e pa ne nan viv jusqu'à présent. Nou pa viv. C'est pas e pas dit comme si g'laissé. Nou pa viv là-dedans parce que Haïti sous il écrit H A Y T I. Ça c'est ça qui sous papier. Ça c'est nan viv non Haïtien, mais pa la dedans nou ye. Ça c'est ça qui sous papier a garçon. Et tant dit que nan Haïti Haïtien a vivre là. Il écrit H A I T I. Bon, nou d'accord li parce que avec de l'indépendance là-bas, avec son pays, Batistel, là-bas, nous verrons qu'il ne paie rien, non, véritablement. Allez-y, le pays, j'en ai l'écrit et puis, bon, bah ça, ouais, il faut qu'il gode et qu'il fait du lui Effectivement, même si tu dois pouvoir tout, parce que le boulot, il a une signification. Chaque puissance a une énergie pour toi salines pas qu'à finir pour m'aider à mettre le et rouge et puis on l'autre même venait ici, il mettait le bé rouge. Attention. <laughs> non mais... C'est ah compliqué, maquise. Non mais, peut-être que vous connaissez une décision que je pas d'accord avec mon cap de constitution en 1987 après Duvalier. Et même si je pas d'accord Duvalier, Duvallier, mais changer le et rouge là, en bleu et rouge là, même Bajam... Bajam, je ne comprends pas ça. Parce que vous avez toujours un problème avec le régime Duvalier. Men li rete nan istwa peyi ya. Mm -hmm. li, li, li se on pan nan istwa peyi ya. E pa paske Duvalier te kon fè, te on torsyonè, li te on diktat, ki fè ke drapo a ke lte adopte pou rejim nan fosèman pa bon. Donk ou ka kritike Duvalier son ansam de exaksyon ke lte fason ap dirije, moun pa ka di Duvalier paton noiriste,

en pile fois, nous combattons au monde avec tout l l a, l paka, toute l'idée que nous avons. Parce que tout l'idée monde n'est pas mauvais. Parce que tout, bon, tout le monde bon. bon est bon et mauvais la Kali. Aïtienne, elle a combattu avec tout ce qui est bon, avec tout ce qui mauvais, elle combat tout totalement. Alors que nous avons des problème avec les gens. Mais il faut reconnaître que les des des la qui sont bons, ne sont pas bon la Kali. Elle a combattu du valier. Men, eske tout sak te fet sou duvalye fon krasye yo? Non? Mè man e yo pok te konstine no oblige chanje non l mette lan tout sen l ouverti l pa fe sens? Mba si... konnesi? Mwen sak bel la man küs. De fwa moun kap konbat la, e se sak toujou fet nan peyi da iti, moun kap konbat lot la, se pa fel ka fe mye pase lot la, non? Se pa fel, bon, an nou pon exemple kler. Ou so te pren duvalye la? Te genye... magasin de l'état. Te gamin autre, te gon paquet. Immédiatement du valier tombé, nous collons dans la d'ailleurs, nous mangeons, nous rachetons tout, tout matériel là-même, ça nous vend, ça nous saisi, ça nous fait marcher noir ensemble avec eux. Nous gars nous veux yo. Journée que c'est étranger, n'a pas d'étiquette sécurité. Ça c'est yo. Et mais non, et pas du Quel que soit problème où tu ensemble avec là ensemble avec ton Makout, moun ne pouvons pas mourir comme ça. Go prochainement, cap expliquer Marcus. Première mm -hmm. fois, go moun qui mourit. Moun saute comme si le cadavre l'irait à terre. Dans la période Aristide 24, monter, oui. Mm -hmm. Moun saute jusqu'à Kafou. Alors, moun saut jusqu'à Petionville, descend à Kafou, à regarder. Question cadavre, toute la Saint-Journée, nan, nan pas de bagaille comme ça. Militaires arrêtés. Ils volent, ils n'ont pas de droit de tirer volé ou pas qu'à tirer voler à non? non seulement ça tout, ou qu'un bon voler la caille, ou pas qu'il doit faire voler à mal. C'est tant de responsables dans la zone dans la vie de prendre. Monde qu'on prend quoi pour peut-être l'autre qu'a joué, l'autre, entraînement à l'autre tout longé. Mais ça, on principe tes Imagine, on t'a nos cafous, Haïti, vous êtes qu'on a laver la riz. Comprenez bien, oui? C'est pas ça mm -hmm. tracter gagné, non? C'est laver, laver la riz, Tout patopresite prop, moun ap soti la ple nan sema vek bet, la pre entre nan ma che kwa bo sal. Ebyen, li konen fol ma chan sema vek kon sa che, pou l mare, anba ke burik la, anba ke cheval la, anba ke milet la, pou l patwalet ate. Mm -hmm. Moun nan pral nan mache amakus Li paka ale sal Li ge bel rad li souli La pote rejim ban nan nan fok li mette Sandi fe nan bok la Pou let patobe souli yeah, yeah. moun. moun nan manifestasyon Wap gade we pantalon bien normal, l'île des chaussettes, et puis maillot, entre les ceinturon, les conformer en tant que citoyen. un monde qui gon camionnette cap fait taxi avant le sort en Samavel, la plavel, la popter si camionnette, la la poubelle là dedans. Parce que s'il sale moun pafchita là dedans. Et non seulement ça tout, t'es parce pas j'ai comment nos espaces ça Chaque mois faut venir checker. Si machine na ap conduit la y a la bail la femme ou par le garage en saint ou pas promener ah, dans avec bonjour mm -hmm. on bagaille papa il dit te... bon papa il un jeune garçon il était travail compagnie n'y les snem et ça qu'il fait tout le pays il tout et il a plus le côté a plus le côté dans le pays il y a pourquoi fait tout le snem dans le transporté des mounes tout en plus côté puis il a fait fumigation pour retirer comme si moustique dans une série de zones effectivement pou, comme s'il fait assainissement dans une série de zones pour éviter épidémie Sa ve di, nan tout 10, tout 10 depot, bon, lè sa lè te 9 depotman. Mm -hmm. A l'epok, tout 9 depotman, e snem nan te la. Pou sa, sa ve di, nou pat toujou salop. Nou pat toujou gen l'état koukourat la. Nou pat toujou kon sa. E, mbakoun ki lè, non foukou? Zafè, pa bale avèk la vè la ou ya mem, li mèm li disparit. Mm -hmm. Son wè mm -hmm. la li. Gine sak monto ben nan demokrasi ya. Se demokrasi jan mal monsa ou, Gassan. Mousan jen yon epok, lesa an pil jen ga sote konti yo futbol nan la ou, tout nek gale, se gen ven nek ki implike nan bagay la. Se neg yo avan yo futbol, yo bale yo la ve la ou ya. Yo bale yo la ve la ou ya. Me mba chonje depi ki lem mwen moun ap bale ap la ve la ou, no? Mbe telman fatra vin mante ou, Gassan. Se telman vin gen fatra ou. Fatra, fatra se banan la riyalye Fatra e nan tet pe yalye Mwemjousa... Fatra se nan palen nasyonal Fatra Fatra rive nan primatü Imagin nan kwa bo, sal, kwa bo sal Moun nan vin van Lel fin van i kone fay ramase pay banan Jounen jod zyan Vin rive nan kafou Moun nan ven devan pil fatra monte 17 ote Binge kat kadav zuli Mersi gonzan mi la apot pol Ki mm -hmm. e, definis nem nan pou mwen et Service national des endémies majeures. Ça veut dire yeah. <laughs> qu'on combat des endémies, des épidémies. Effectivement. Et c'est l'homme qui vient de grands, qui vient de comprendre ce que fait papa. Depuis que je suis au travail, il mm -hmm. est bah, avec un pelle. Regardez, nexagène pour le bas, il est depuis bien loin jusqu'à deux fois la Cali, même dépasser à l'autre. Oui, devant le vous... podcast <inaudible> et tout. Son réflexe que je vais développer avec le fait qu'il fait font pile de temps de travail sur un SNEM. Aujourd'hui, on a un SNEM. Ojo diya la gen pochet san Kabote nan peyi ya Ple sida A gen <laughs> bakon sou go mwen nou E bi moun yo vin pi eklere ou makis Vi yo vin pi eklere Yo gen plis diplom <laughs> Kyo Se pou montron koman Koman te kapab di sa Ou fatra transforme A ve di nou ki te fatra Nou pase nan stat dechet toksik mm -hmm. Ki tombe nan tet peyi ya gasom I pa... Mab gade manifestasyon le ap vo e duvalye ale. Gwa yisek dwe, si zeme ekspesyon, mbral pise nepot kote mle. Demokrasi a pa sa. <laughs> ou ka kompren? Nye, maman, mbral pise, pase. ou pat ge dwa rale, le gi gitoun nepot kote, ou ka pe wap pise, ou wap fèr zon nan santi pise. Imagin nou nan epot duvalye, joun wap pe yatoun nemache, ap pat ge bagay kon sa.

bien que c'est parce que t'es le travailleur zone ils ont tout construit, ils ont fondé tout et bah quand ça au début non, c'était ils ont pas contrôlé les quantités de personnes qui y a dans un pays, il y a une charge travail et puis ils ont fini habiter n'importe qui genre. Le site soleil commençait comme site Simone, c'était bon, caille qui t'as là pour monter habiter. Donc après tellement ils ont pas quitté exode massif, on a pu. Mais quand y a là ici, c'est tica t'as cap Parce que li pat prevo apyo te pren kantite moun sa yo e se sa tou ki pou le e pou ou prens la pou ou prens pat jam bati pou te pren tout kantite moun sa yo e sa kfe weke dan pil moun jomje se ravine nan yo pren bo fa lez la dan pil moun se bolan men a yo pren kwa mle te pou se do men ta fete, fete din ya fatra, fatra. <laughs> <laughs> ou ka kompren man kis moun yop fete ya fatra fatra ou yo mette Mm -hmm. Yon apreman se met fatra E pi pou pousse lan me a pou fete pou yo fè kaj priorite Ou ka, ka mm -hmm. kompre no. E wè mèm, wè boum zo bagay Nan chak situasyon difisil Toujou goun oportunite ma küs Definitivman, chak kriz mèm wè. wè jounen jodi a kriz Bandi deloje moun yo Wè mèm, bandi fè moun yo Kite yon seri de espas Nan zon matisan Zon sa mal konstwi Gang fè moun yo kite espas la E eh bien ou fait recensement et l'état -e est, ou bien moi, je ne pas capable, parce que si organisation internationale le capable de tout le côté, Abdou, mais qui quand il y a des gens qui ou et l'état -e ou il est dans le pays, il faut qu'on fasse ça, pas resté dans la vous. Mm -hmm. Et eh bien, y a là, ou fait recensement, ou chercher qu'on est, qui côté chaque monde sorti, qui était dans centre sa, ou soti, ki te nan, sa kalan province, pour qu'on soit et côté sauté, dans la caille, l'adresse, etc. Même si pas ou fait liste l'ISLA. OK Lo fin vel isla, e me gengi nan zon nou jaz pase, ma konen, ou maten leve nou wepre tlan meya, Makis. Mm -hmm. Wepre tlan meya. E bi, mm -hmm. kounya ou di, la m wale cheshe enjenyen lot peyi. Pase, map kleran san ma vo, enjenyen la kay nou yo. Bon, sa son, sa son lot dosi, Makis, me map foti parantez stupiti. Mm -hmm, wale mm -hmm. cheshe lot enjenyen par rapport vek model konstruksyon kap fet nan lot peyi yo ki. Pi modern, ou venir nous ensemble avec Sorge dans pays d'Haïti, faire formation pendant que nous construit nous construisons des belles buildings, nous serons des espaces, te nous sommes qui nous avons fait, etc. Nous avons fait un arranger si c'est un appartement, ou un appartement pour y rester. Parce que c'est l'État, oui. Nous mm -hmm. contrôlons ensemble avec les Américains. Petite parenthèse là, Marcus. Mm -hmm. Américain a expliqué comment Haïtien fait caï. La pose une question, comment Haïtien fait caï comme ça? On me dit que ça a Il dit, mais non, Qui modèle de construction fait comme ça Marcus, vous avez regardé sur Internet, il y une série de où vous postez 300 000 dollars américains. On dit, mais ça, ça est pour 300 000 dollars américains. Oui. Parce oui. qu'on voit son paquet, bout de bloc, bout de mi. Bagay il pas bien fait même. Bagaille, grosso modo, bout de mi. Mwala voilà le mou, mastok Imagino, moun nan fin Kostwi kay la Li mette vit nan fenet la Pason fe fonje de he Sa pokon janman he nou Li mouton klod si di set wote Pou ki son fe kay sa La jan pase nan mout si selman Bagay la mastok Bagay la pa goken bote Peyi pa fe kon sa Peyi pa konstwi kon sa Ayayay Non, Marcus, bagaille là, dis bon, ben, Nous avons un problème. Et il faut <muchin> y s'en d'accord, tout Foucault. C'est comme si nous, chaque accepter que nous sommes prison. nous mettait tête, nous, oui. So, Ce prison nous devons construire. Il faut y s'en d'accord, ça. C'est vrai, nous avons une culture, c'est vrai, nous avons une tradition, nous. mais nous n'avons pas d'expertise dans tout bagaille. Ça qui que pour nous faire une fois, ville, son, son firme chinoise, son compagnie chinoise, de bonne manière, ça nous a besoin si il y a expertise à donner. Effectivement. Ça arrivé que son compagnie japonaise, pour qui ça Parce que Japon lui-même, qui paquet tizile, ah, ça, pas été isolé, il sait pas compris comment construire ce côte. Il développe l'expertise pour ça. Ça arrive que Gedevville a bâti. Son compagnie italienne parce que dans zone sa, de zone, l'Italie a pris des zones. Côté Mouni a pris bâti. Côté qui a vu le volcan. Deponan moun de ki koto a bati ya ou ka bejoun. Bon Goun peyi tan satan li men, ya pran problemo de te se. Se preske, moun de ka radou, kayo fet soure son Marcus. E di ki ala, moun de ki ge fay nan peyi da Haiti yo. Fè model konstruksyon sa ou nan espasa. Eksakèman. Nou baka pretan ke, ok, se a yi sènyen kon tout bagay, nou ka fè tout bagay, nou ge ekspertise nan tout bagay. Non, Etats-Unis, pou moun men, moun te ka yi define Etats-Unis nan nivou sa, kom, kom, kom sin nadou, sou asemblaj de kominote vi. Exactement. Les Chinois arrivent le aux États-Unis dans la communauté, c'est-à-dire que les Chinois le bâtissent cet espace-là. Les Japonais bâtissent cet espace-là. Et les États-Unis eux-mêmes, ils ont une réalité géologique parle. Par exemple, des zones qui sont sur la côte est et côte ouest des États-Unis, une série de, de failles qui sont là. N'importe qui n'a pas de été dans une zone comme la Californie State. Donc, ils ont obligé de bâtir par rapport à la oui. réalité géologique de là oui.

Haïtien, tout garçon, n'a tout fini sous sa, puisqu'elle déjà devait. C'est haïtien. Joue à modèle construction. Mentalité. Oui, met mis un bon boison. Yo met bon boison, maquise ma bonne mentalité. Oui, sérieux. Pas menti. Pas menti, non? Dominique, même Joue, et ça qui est belle, Joue, les États-Unis a fait effort pour construire. Dominique a copié l'alphèle comme ça, la Kaili. E gon mm. epok sou di ma se estime Sa ki tap fèt nan peyi d'Haïti Gon pakèt bagay ki krasè Se an Haïti Dominikè te vin kopye Gon pakèt ki nan kapital E, e Republik Dominikè kon sa Me dirijan nou yon bakoun Ki kote yo kopye yo men Bakoun sa yo kopye makis franchman oui, oui, Dominikè wè les Etats-Unis bel La lre fèl la ka yini E bi mentalite Aïtien gen nan peyi d'Haïti ya se Sensibilman non, non... Nou pan se peyi a tou ap an kounouk, yo kon moun ki di mousa mre mè mm mousa, -hmm. nou pan se peyi a tou ap an mastok kom si... Non, a non, a non, a... bay ba, ba yo tou an piye. Pan se peyi a kom si mdajoum... Ba bay yo pa sof men, Marcus. Bay yo pa ba sof. Li pa, pa fe sens. Kom non, si, kom peyi kanmèm. E gen pili moun ekleri. E on sa pili djou ya foukou. Gede moun kekleri kan tre nan mastok la. Koman yon va rentre ya? Bon, bon, depo rive, depo rive ou konform ou. Yo men, basse, bon mzou bagay, mwen msonje, anou, anou pou ekzamp, bien klay. Sak fe, souvan yon kon rentre nan ma stok la, basse nou pral fini. Mwen msonje gwen jenye kte soti Kanada, le jovnel Moïse, te pren desizon pou ke yo te konstu kay pou la polis, la te ge gwo manifestasyon fon la polis, kote, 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 Ou rap lò, genyen sa, yo te foute li bal soti nan zotei pou jiska skè rive nan, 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 nan tèt li, paske lèl te vi ni apel do fèt fason model konstruksyon ta pral fèt, sou konstruksyon rapide, mèm jan wè, la Republik Dominikè nap konstruy koun ya. Nan twa, mwa se gado gado wè, plis ya building eto fèt, se model konstruksyon mm -hmm. sa ki ta pral fèt, do goun se yon menè e... ki senti, yo pa pral vè nan se blok. Se sa rele stiktyou prefabrike, e deba e komp si tou fèt, e bonik pa et se tok repou zo pou ziv. Eksat. Se deba e <laughs> ki repoun avèk tout norme parasismik, ki kapab mm -hmm. repoun avèk si gen tremplementèr, e se prefabrikasyon ki yo e. E gen pil peyi, se kon sa, se gen de stiktyou ki tou fèt, e pi se komp si nadou kaela se, se monte ou monte il. E ou mette bout sa, ou mette bout sa, ou mette bout sa, e pi kaela fèt. Donc, c'est préfabrication et c'est des barrières qui pas printemps puisque les gens ont parti dans le travail qui fait déjà. Et puis, rapide, vite, il a besoin d'aménagement, il là a besoin de traçage. Et puis, côté pour mettre le cas là, mettez l'autre a un tout qui a route et puis qui a marché, qui a tout fait. Donc, c'est comme ça, le village construit à partir de structures préfabriquées. Là, c'est des barrières comme si le fait un peu le pays. Mais nous-mêmes, nous ne sommes pas entrés dans la logique. Et là, nous avons grand jeu Foucault. Je vais de même tourner sur ça. Je comprends comprendre. Il y a plein de problèmes dans le port. Por au Prince. Et puis, comme si... Tu es supposé qu'on tu moderniser dans le Cap-en-Empadie. Saint-Marc, tu ne pas te moderniser. Dans le Sud. -oui du Sud. pour ne pas moderniser. Donc, alors que depuis 2005, je me souviens que j'étais en nouvelle à l'époque. Et... Pas même que j'étais en université. J'avais dit que j'étais l'école. Je me suis et que... gen 4 port ki ap di ki kapab fè komers internasyonal. En hmm. 2005, 19 ans apre, gen yon sol port internasyonal pratikman. Yo diya, el pou ou prins liye. L'ajan debou se pou fèl, kote lè. Lè ou di modernize, li gwen exijans, fòk gen kouan, modernize oui. vle, fòk tout bagay otomatik, fòk kout fèl, fòk lè grou, kap kon gwo bagay, Le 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 En On Vous pouvez quoi? le coin? Il peut le bouya en espagnol. Bah, c'est bah, automatique qu'on y a un gros point international. Mais côté l'agence c'était 40 millions de dollars. à l'époque pour te moderniser. Autre quoi blabla. José à en plus je ne bosse que 3 millions. Imagine au point de bloquer la du sud. Donc c'est le sud. qui a desservi le sud. Cap a desservi et et le Ghana et qui a connecté à miaguan. Exactement. Pour éviter de graisser, vos côtés pas ça Non, on a quitté ça là pour le pas se faire, qui Et on va sur ça demain si Dieu veut, parce que c'est un sujet qui est extrêmement important. Dernier mot pour nous finir, garçons, pour nous fermer l'édition, ça. Bon, et je souhaite que le monde comprenne un peu fois foi. Nous, dans ce journal-là, nous voyons comment on l'a fini. Parce qu'un peu la foi, c'est jamais la vie n'est et tout. même C'est Nous parlons de faits nouvelles, nous parlons de faits paroles. Donc, je ne veux pas retirer ça pour nous dire, nous Donc, nous avons obligé de comprendre que bien ça tout la donne. Effectivement. Et je suis très content de participer et au et Journal matin en Foucault. Merci parce que tu as accueilli, mais merci parce que mon possibilité de me parler avec Mounio. Bah, information a des informations, des commentaires, et analyses, et je souhaite qu'il détermination sur ça, jusqu'à ce que nous ouvrions ça en qui est le changement pays. Effectivement. Merci tout le monde. Rendez-vous cassé. Ce... T'as comme pour autre édition spéciale. Je me remets en pile. Donc, euh... Jodi ya... Se mardi... Dok apre apri l prekosyon... Toujou pran soin sante nou manje bon bagay... Kap fe nou du bien... <laughs> sa ekstrememan important... Pou ke nou kapap toujou rete ansante... Paske la sante se richesse... Pase bon la jounen tout moun... Radevou kase... Tale konsa... M ramase paket mwen... Koz... Abitan pa mize la vil... M prale... Men... Map kito nan bra pa pa mounje... Paske se li menm sel ki kapap proteji ou... Ba ou la vi ak la sante... Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwevoar.